Aswè a, moun ki pa gen reprezantasyon, se le syèl, le Père, le Fils et Saint-Esprit. Moun ki pa gen mo pou reprezante l la, se le Père, le Fils et Saint-Esprit. Nou menm, piske w met lespri nan nou, nou prezante Manmi Marcelin kòm la servante du Seigneur. E nou swete ke Bondye beni w aswè atravè li menm, e ke w a priye pou li pandan w chita la, w a di Seyè a di w sa ke ou dwe di aswè a, o non de Jezi. Se Manmi Marcelin, Bondye beni. Mèsi, sè Esther. Nou remèsye Bondye aswè a pou gras li e pou benediksyon l. Nou remèsye Bondye pou sa l fè pandan 3 jou de seremoni sa yo. Nou wè pou m te vin isit sot Ayiti, sa te koute m anpil. Paske se nan chemen koupe m te kapab pase pou m sot nan Dèlma 75 pou m al nan ayewopò Marigato. M t al o premye jou, avyon pa t vini ditou. E le dezyèm jou, lè m te leve, m te trè fatige e m te santi kòm mwen konn santi deja, yon mouvman nan kè m ki pa bon, ki m santi m pa byen. E se maten la, m te di, Senyè, m abitye pa byen deja. E lè m konn pral preche pawòl ou, m pa byen, ou toujou fè yon mirak. Jodi a, si w vle m al Boston, w ap fè yon mirak. Li te fè plizyè. Pran m 75, pase pa ti ri dekoupe pou chak kafou m rive, moun di w p ap ka desann. Fè bò isit, tounen oto a, fè monte isit, monte desann. Alafen m te rive e Bondye te depoze m isit a Boston. Nou di Bondye mèsi. Nou vle salye tout pastè a yo. Se pa Estè sèlman m genyen non, m gen pastè Oto k chita la, se pitit gason m tou, m gen Marie Lourde ki chita la. Ils sont nombreux. Men nou p ap gentan pale de tou sa. Aswè a nou isit pou nou pale yon lòt pawòl. Sa k fè ke nou genyen mwen menm aswè a nan sèvis sa de maniè patikilyè, se paske lè ke pitit pastè Thomas Saint Louis te mouri, mwen te vini Dayiti pou asiste a fineray la, paske se yon famiy ke Bondye te mete sou wout mwen e ke m te ede kou Esther di pou plizyè ane. E sa te frape m anpil, mwen te vini. Aprè fineray la, leswa, mwen te chita sou tab ka Mirèy, epi Lesenyè te pale avè m, kòm abityèlman li fè sa. Li te di m, e se pa pou premyè fwa, se te la le second avertissement. Premye a, pou moun ki sonje l petèt, mwen te lakay les époux Saint-Louis, Sainte-Louis. Epi, le Seigneur te pale avè m, li di m, la communauté évangélique de Boston ap frize byen dè pwoblèm espirityèl. Li te di m, ou dwe pale avèk ouvriye yo, pastè w yo. M te twouve sa un peu e twòp pou mwen. E m te pale aux époux Saint-Louis, e se le pasteur Thomas li menm ki te pran mentnan e sa an men e ki te fè yon anons a la radyo. Li te di gen yon sè ki fè yon revelasyon pou Boston e ki ta vle rankontre lè pastè pou ke l kapab eksplike yo li, ke yo kapab pran responsabilite e ke yo kapab chèche le Seigneur. Le jou ki te dwe gen reyinyon an vrèman an Watam, youn nan yo. Te gen 17 moun. nous-mêmes des pasteurs de la communauté de Boston. Te gen de pastè ki te soti jis an Frans, ki te la. Te genyen mentnan le président de la Ligue des pasteurs, le pasteur Bienestan, se sa? Li te di ke li te tande anons la nan radyo e kòm prezidan de la Ligue des pasteurs, li te vle konnen de quoi il s'agit. E li te tande. Apre sa, nou te gen yon janti resepsyon. Tout moun ki te avèk nou, nou te manje, nou te bwè e nou te chanje, nèspa, dide e nou te rantre lakay nou. Cette fois-ci, se après les funérailles du fils, m te menm bliye sa, se jodi a mentnan m gen rapèl la, des époux Saint-Louis, ke nou te konnen k rive l'autre jour. Mwen te vini pou asiste yo nan dèy la. E le soir, mwen te a tab, nou te fin soupe chez les époux Daniel. Nou t ape priye Bondye, e Bondye te retounen avèk menm pawòl la. Se pa yon bagay m dòmi reve. Se pa yon sonj ke m fè. Il n'en est pas du tout question. Se yon vwa m tande klèman, kou wè m ap pale avèk ou la, ki di m, mwen di w ke mond evanjelik la lan Boston gen anpil pwoblèm avè l. Konprann byen sa m ap di w. Paske lan moman sa gen anpil fayit an plizyè zegliz. 1. Pastè a yo, yo pa ini youn avèk lòt. Y ap batay, m ap di w mo pou mo. Y ap batay youn avèk lòt. Famiy nan yo dezini, kounye a se yon sèl afè mari ta kite avèk madanm. Gon ti pwovèb kreyòl ki di komisyon pa chay. Se sa m di w ke Bondye di m. M pa konn si w kwè ke Bondye konn pale. Men L'Épître aux Hébreux di, quoique d'auteur inconnu, men moun ki ekri l la di, un Juif très versé dans la loi de Moïse, li di, après avoir autrefois de plusieurs à plusieurs reprises et de plusieurs manières parlé à nos pères. Sa vle di, depi lontan, Bondye ap pale. Se pa jodi a Bondye ap pale. E ou li dans l'Épître de Paul aux Corinthiens, il a pris les uns comme apôtres, les autres comme prophètes. Ou pa li sa? Les autres comme pasteurs et docteurs pour le perfectionnement des saints. Amen. Se yon privilèj ke legliz genyen ke Bondye kapab pale avè l. Un peuple sans vision, un peuple sans révélation, dit la parole, est un peuple sans frein. Èske se pa vre? C'est un peuple sans frein. Men m remèsye Bondye. M pa t ap janm gen don de pwofesi si Bondye pa t gen pasyans. Se yon gras ke li fè m. Lè ke li te kòmanse pale avè m, mwen te trè ofiske. M di, m pa konnen poukisa tout lajounen yon vwa ap pale avè m. M se pwofesè nan seminè, èske tout tan m kapab al di elèv Bondye te di, Bondye te di? Se konsa m te pran l. E m te priye anpil, mwen di, Bondye, vwa k ap pale toutan, k ap di m se ou menm nan, retire l pou mwen, m pa vle. Je suis devant Dieu ce soir. M di l, retire sa pou mwen, m pa vle. Men chak fwa m fin priye, vwa a rekòmanse. E un beau jour, lè Bondye te fatige avèk mwen, lase de tout bougonnen m ap bougonnen yo, li poze m yon kesyon dirèk a lakèl mwen soumèt. Li di m, koute, m ap mande w yon bagay. Èske w vle ke mwen retire vwa m k k ap pale avèk ou toutan, yon lè konsa si m vle di w yon bagay m a di w li, oubyen èske w vle m kite l? Ce jour-là, bouch be, m chita m ap reflechi. M di l sa ke l te di m, vwa m nan, vwa pa m. E m di, si se vwa l, m pa wè poukisa k fè m bezwen reziste. E m te reponn li, mwen di l, Senyè, pa retire vwa w k ap pale a. Le don de prophétie se yon don ki bay anpil traka e ki fè koule bokou de saliv. Paske gen moun ki pa kwè, gen moun ki panse w gen yon rezon, kisa pou m ta gen kont la communauté évangélique de Boston? Paske m pa konn anpil moun ladan l. Kisa? Poukwa? Èske se poutèt pou moun kapab ban m kòb? M pa kwè sa. M pa kwè y ap pot kòb ban mwen. Èske se pou yo ka pase men m nan tèt ki blanch? Yo te kab pase l menm si m pa di sa. Wi ou non? Wi ou non? Men, mwen aksepte kòm sèvant de Dye pou m fè sa Bondye mande m fè. E aswè a se sa n ap fè. Pèsonn pa ka detounen m de sa. Si w aksepte l, se byen. Si w pa aksepte l tou, ou responsab. M ta priye ke plito ou resevwa l, ke ou pran dè dispozisyon pou ke w chèche Bondye jan w dwe chèche l, e ke gras ekselant ki sot anwo a, du Père des Lumières, kapab desann sou ou, e ke mentnan kominote a kapab reprann li. Amèn. Bondye pa janm pale manti. M pa bezwen mande l kouman rele non pastè sa ap goumen yo, se tripotay. Sa m bezwen di, si w ap goumen youn ak lòt, sispann goumen. Si w ap divòse ak madanm ou, sispann fè sa. Si w ap bay move egzanp nan kominote a, sispann fè sa. Bondye gen yon plas de benediksyon pou ou. Si w vle l. Si w vle l. Si w pa vle l, ou p ap jwenn li. Byeneme, m regrèt ke m di sa konsa, men kòm sèvant de Dye, m konnen ke sa m ap di a, c'est à prendre ou à laisser. Quelques mots de la parole de Dieu dans le deuxième livre des Chroniques, le chapitre 7e. Nous lirons les versets 11 à 16. Les versets 11 à, il semble que c'est à 15. Ou konn vye je granmoun pa janm bon. Lorsque Salomon eut achevé la maison de l'Éternel et la maison du roi, et qu'il eut réuni tout ce qu'il s'était proposé de faire dans la maison de l'Éternel et dans la maison du roi, l'Éternel apparut à Salomon pendant la nuit et lui dit : J'exauce ta prière et je choisis ce lieu comme la maison où l'on devra m'offrir des sacrifices. Quand je fermerai le ciel et qu'il n'y aura point de pluie, quand j'ordonnerai aux sauterelles de consumer le pays, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, si, amen, si, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'ils se détournent de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai ses péchés et je guérirai son pays. Sijè nou aswè a se tounen vin jwenn Bondye. Sa se apèl, glory. Salomon te fin bati yon tanp pou Letènèl, tanp ke papa l t ap karese pou l te bati. Men Letènèl te deklare a David, tu es un homme de sang, tu as beaucoup tué pendant ta vie, je ne te donnerai pas ce privilège, mais je l'accorderai à ton fils après toi. E Bondye te mete lapè ann Izrayèl pandan lavi de Salomon. Bondye te miltipliye byenfè l yo anvè pèp li a. Bondye te montre gras li anvè yo. Men ou konnen, kòm pou Izrayèl e kòm pou mwen avè w jodi a, nou se yon pèp engra. Nou gen kout memwa. Nou bliye vit. M te wè mwen k te asiste au tremblement de terre de l'année 2010 lan peyi mwen. Paske m t al lan Synode annuel des ministres de l'Église de Dieu en Haïti. M te wè cet après-midi, ce soir, kote se lan yon garaj mwen te dòmi anndan yon oto. M te wè moun met ajenou. M te wè moun se non Jezi sèlman y ap rele. Ah, yo fè dè pwomès. Yo di Bondye m a sèvi w. Yo di Bondye m kite peche. Yo di Bondye m p ap fè sa ankò. Et beaucoup d'autres choses ankò yo te di. Men se te paske yo te devan yon peril. Ah! Se pa t lan senserite lan kè yo, paske gen bagay yo pa t vle lage, gen bagay yo te vle kenbe, gen manyè yo te dwe, yo te vle viv. Men lè yo te devan le péril, le danger, ou te wè moun ajenou, gwo gason met ajenou, tèt li bese, menm gangan t ap di, Jezi, Jezi, Jezi. Yo te bliye lwa yo, yo te bliye movèz espri yo. Jou sa yo te konnen gon Bondye. Byeneme, se pa yo sèlman ki ka fè sa non, mwen avè w si nou pa veye nou ka fè sa tou. Nou ka pwomèt Bondye men sa n ap fè, men kòman n ap kite peche, men jan n ap mache. Men se paske nou gen yon pitit ki malad, se paske nou te pèdi travay, se paske te gen de ka nan fanmi an. De bagay nou pa t ka sipòte, alò nou te leve zye nou te gade l, men se pa t tout bon. Aparans pa reyalite. Glory! Glory! Aparans pa reyalite. Sa w montre deyò a kèk fwa se pa sa. Sa yo wè nan figi w la kèk fwa l pa sa. Se poutèt sa mwen avè w, Glory! Woo! Nou dwe fè atansyon pou nou reyèl. Le monde évangélique doit être réel. Si moun deyò a yo pa viv nan reyalite, y ap pèdi. Se mwen avèk ou ki pou di yo, pa fè konsa. Voici le chemin, marchez-y. Amen. Gloire à Dieu. Lè le Seigneur te fin beni Salomon, li te wè kòman ke Salomon te trime ak bòn volonte, pa trime pou lajan paske l te genyen, men pou l te fè sa byen. Lè moun ap fè bagay pou Bondye, ou dwe fè l byen. Si w pa fè l, pa fè ditou, paske Bondye merite glwa. Glory! Bondye merite glwa, alelouya. Glory! Bondye merite lwanj. Bondye merite remèsiman. Men kèkfwa ou menm avèk nou sòt yon pèp engra. Nous avons la mémoire courte. Nou bliye fasil. Nou bliye fasil. Aprè l fin fè sa, l fin priye, li dedye tanp la bay Bondye. Bondye kontan. Byeneme, lè w fè bagay ki bon, Bondye kontan. Lè w fè bagay ki bon, Bondye kontan. Se menm jan tou lè w fè bagay ki mal, Bondye fache. M te te konvèti a 17 an. M te konvèti a 17 an. Tout lavi m, m t ap mache ak Bondye. Te gen anpil move bagay nan lavi m. M te rize, m te koken, m te mantè, m te vòlè, m te ladan yo vre wi. Ou konprann se pa yon modesti m ap di sa, m ap di sa tout bon. Men lè Leseyè te jwenn mwen, li te antreprann yon pwosesis pou l chanje m. E pou l te fè sa, mwen te oblije aksepte avè l ke m merite chanje. Ou wè, tout sa w vini la, nou di, nou te fè 3 jou de jèn, 3 jou de priyè, le Seyè tande, le Seyè ap egzose. Se pa antisipasyon. Se pa antisipasyon. Men pou ke l reyèlman tande, pou l reyèlman egzose, se pou kote w kanpe a nan lavi w, ou egzamine kote w ye fas a la pawòl e pou w tounen vin jwenn Bondye. M pa ka mande w kote w ye, ni m pa bezwen konn kote w ye. Men gen twa ki konn kote w ye. Ou menm ou konn kote w ye. Bondye konn kote w ye. Satan konn kote w ye. Donc c'est à vous de vous décider. Le Seigneur te pale a Salomon. Paske l te konnen pèp k ap sèvi l la se yon pèp ki rebèl, li ka tonbe fasil, li ka pèdi wout fasil, li ka egare fasil, li ka dezoryante fasil. Li te di, M pwomèt ou, Salomon, si. Li poze kondisyon an dabò. Li pa di l ap sove Boston paske w te vin vandredi swa, non. Li pa di l te sove Boston paske w te vin yè tout lajounen, non. Li pa di l ap sove Boston paske aswè a gen anpil moun, non. Il n'en est pas question. La question est sur si. Ce qui pose une condition. Si ou fè sa m di w fè yo, mwen menm m a fè sa m di w m ap fè yo. Konprann byen. Se pa yon antisipasyon. Se yon bagay ou pran davans ki poko nan men w. Si w pa reponn, ou p ap jwenn li. Si w pa reponn kòrèkteman, car Dieu se pa yon Dye k ap jwe. Si yo di w Bondye bon, l bon vre. Mwen menm aprè 71 ans de conversion, m ka leve men m anlè pou m di w Bondye bon. Pou wout mwen pase, pou chemen m viv, pou kote m kanpe, pou kafou l devire m, pou jan l mennen m, pou m kanpe devan chè sa aswè a, sèke l kapab fè sa. Men m pa bezwen met nan tèt mwen pou m met men sou lestomak mwen pou m di Bondye bon pou mwen. Menm jan l bon pou mwen an, si m jwe avè l, l ap sèvi pou mwen yon fe devoran. Byeneme, konprann byen, pa jwe ak bagay ki serye. Pa jwe. Li di a Salomon, nan vizyon an, nan rèv la, li di, si. Li di, m ap poze w kondisyon. Ou wè pèp la m renmen l, ou wè pèp la m vle beni l, men m konnen l ka chite. M konnen l ka tonbe. M konnen gen pami yo k pa sensè. M konnen gen pami yo k p ap mache dwat. Salomon li menm pou kò l pi devan l te gen 1000 madanm. Li t ap mache dwat. 700 prensès e 300 konkibin. Koze cho sa nou di. Koze te cho sa nou di. madanm, opilans, glwa, wayòm, bèl kay, li renmen moun li vle, li flirte ak moun li vle, li pase men nan tèt lan moun li vle. Se li ki ekri le Cantique des Cantiques. Gwo zafè! Se vrè, lè nou ale, Bondye regrèt nou. Lè nou ale, Bondye kriye. Lè nou ale, Bondye chèche nou. Lè, se sa m renmen avè l. Se sa k fè m ap sèvi l konsa. Se pou jan l fè avè m. Paske m pa diy pou m devan chè a. M pa, m se moun kounye a pou te kouche, epi demen maten pou yo pase m solèy. Pou m ta di, si, silvouplè, pitit mwen, pran yon ti dlo pou mwen, pou m bwè. Ooh, eh, e pa sa. Men si l ban m le privilèj pou m kanpe sou zòtèy mwen, pou m ap pale la, li bon. Li bon. Alelouya. Se pou m di louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu des dieux, car sa miséricorde dure à toujours. Alelouya. Ooh, glory. Se pou m fè lwanj li, pou m di moun sa li ye. M p ap sèvi Bondye sèlman pou sa l fè pou mwen, non. M ap sèvi l pou sa l ye. Pou sa l ye. Alelouya. Glwa, souveren nan tout sè fwa e konpatisan nan tout sè zèv. Li di yo, lè pèp mwen va peche, lè pèp mwen va fè bagay ki mal, si, si li imilye l, sa vle di l desann, m konn lè l di Seyè m desann mwen devan w. M pa pral di Seyè m desann li devan, sa m te ye pou m te desann devan l. Sa l vle di la, se pou m desann de lògèy mwen. Se pou m desann de bagay ki pa bon nan lavi m, imilye m nan. Sa vle di pa pou m santi m twò gran, mwen menm m pa gen peche, tout moun nan legliz la genyen, sòf sè Maslin pa l genyen paske l gen don de pwofesi. Dieu n'a rien à voir avec cela. Cela lui est équilatéral. Don de pwofesi a m ap kenbe l tout tan m kenbe Bondye. Le jou ke m lage l, m ap vakabon nan lari. M rekonèt sa. M rekonèt sa. Tout gras Bondye se pou gremesi, men lè l ba ou l se pou kenbe l. Se pa yon jwèt gras Bondye ye, non. Si pèp mwen imilye l, li reflechi, li gade andedan l, li gade nan lavi l, li gade nan konpòteman l, li gade nan panse l, li gade nan chè l k ap ba l pwoblèm a longè de joune. Si l desann li, li di, wi, mwen menm mwen pa bon. Te gon tan nan lavi m li te montre m sa. M te konn li Ebre chapit 12 toutan, m preche sou li toutan. Men yon maten, m leve m pran Bib mwen, epi m louvri l, m pa fè espre, kòmsi Seyè, men Bib la fèmen ban m yon pasaj, se pa sa m vle fè. M louvri Bib la, m pral chèche kote m konnen m pral li a. Epi m louvri nan Ebre 12. Epi zye m rete rive sou vèsè 14 la, m di, a, bon bagay Bondye, Bondye. Byeneme, lè w ap sèvi Bondye, se pou w entelijan. Lè Bondye voye yon pwofesi pou ou, yon pawòl pou ou, m pa di w pou w louvri bouch ou pou w di ou vale l, men ou ka al mande l, èske w pale tout bon? E se responsabilite l, si l pale tout bon, pou l revele w sa, wi ou non. Men e pa pou pran tan pou di sa, pa di bagay konsa pa fèt ankò. Kouman l pa fèt ankò a? Dieu est le même Dieu hier, aujourd'hui et éternellement. Wi, li pa chanje. Prensip gouvènman l yo rete entak. Bondye, m remèsye l. M remèsye l pou levanjil. M remèsye l pou levanjil. 71 zan nan levanjil, m fè chemen avè l. E aswè a m di mèsi pou gras ou ki mennen m jiske la. Gras Bondye se gwo bagay. Si pèp la desann li, li reflechi, li gade fas a la pawòl, fas a la Bib, epi l pran yon desizyon pou l antre dan lapriyè. Ou di, semèn sa, pandan 3 jou m te priye wi. Ki priyè w gentan fè la? Rete. Ki priyè w gentan fè? Premye anvan w priye a fò w reflechi, poukisa m ap priye la? Ou pa bezwen vin miltipliye devan Bondye yon kantite. Oh Seigneur, nous avons reçu. Oh, I receive. Angle pale, kreyòl pale, franse pale, epi lè w ap soti la ou bwòdè kòm yon kòk oubyen kòm yon poulè. Rete! Lapriyè bezwen atansyon w. Lapriyè bezwen konpreyansyon w. Lapriyè bezwen volonte w. Lapriyè bezwen senserite w. Lè w fin gade w wè kote w ye, fèmen pòt chanm ou. Li pa mande m pou m al di, Mon père, pardonnez-moi parce que j'ai péché. Li pa mande m sa. Li pa mande m sa. Men fèmen pòt chanm. Mete ajenou. Jodi a moun pa mete ajenou ankò. Dieu est grand! Lè w ap sèvi l se pou met ajenou, se pou imilye w, se pou desann. Amen, amen, amen. Se pou pran posture de créature devant le Créateur. Natirèlman, m aksepte avè w ke gen des andikap ou ka pa ka mete l. Kou wè m konsa, m pa ka met ajenou toutan. M pa ka mete l longman. Men si w ka mete l, mete l. E toujou, menm si w malad, menm si w se yon fwa pa semèn, lè w ap met jenou atè, di, Seigneur, je te vénère. Seigneur, je t'adore. Seyè, m rekonèt kilès ou ye. Bote devan l, bote devan l, bote devan l, bote devan l. Yo pa met ajenou. Wòb yo pa sal nan jenou. Se si vrè lè yo leve yo sekwe jenou an. Alò m ap di w bagay, m ap fèmen je m pou frè yo pa gen kont avè m. Si se gason menm yo sekwe jenou pantalon an. Byen sekwe. M mèt louvri je m? M ka konprann. Men byeneme, mwen menm avèk ou nou pa anyen. Si w wè nou chita la, se yon gras. Si w wè m ap pale la, se yon gras. Si w wè m ap viv la, se yon gras. Lè w devan Bondye, se pou w desann. Se pou w desann. Oh! Ou pa jwenn anpil fwa plizyè fanm vin ak yon bout sak yo kouche. M p ap di rès la. Kreyòl pale, mwen di wè ke lè fanm fè sa, bon, tout sa se tripotaj. Mèsi. Ou konprann? Se pou fè sa, pote sak ou, kanpe devan Bondye. Chèche l. M sonje lè m t ap chèche Bondye, m te gen yon bagay ki te rive m nan lekòl, m te nan lekòl primè, m te gen 12 an. Metrès lekòl la vini, se premye ti liv danglè Ayiti m te yo, li te prete nou. Lè m pran ti liv la, li gen dòg, li gen ti dego, ti bagay. M di, o, gad yon bèl liv, m p ap janm remèt li. Apre tan yo fin mande liv la, yo ranmase tout liv, yo di, Manoli, m pa t ba w yon liv? M di, non, ou pa t ban mwen. Sa vle di m bandi epi m vòlò, wi ou non? Nou pa renmen rele peche non l. Sa vle di m bandi epi m vòlò. M te gen 12 an. A 17 an, m te aksepte Jezi kòm Sovè. Viv levanjil. E levanjil te aprann mwen, moun ki aksepte Jezi kòm Sovè yo, ou pa dwe gen okenn bagay moun nan men w. Li te anseye m restitisyon. Sa te di pou mwen. M priye, m priye, m batize, m resevwa Lesentespri, men m rekonèt m te fè bagay sa rete liv la nan men m. E lè m te gen 10, non, wi, lè m te gen, m te konvèti a 17 an. M te konvèti a 17 an. 1 an, 2 zan, m batize, tout bagay nan legliz, men sa nan tèt mwen, j'ai volé un livre. E m te pran desizyon, mwen di liv la pa pou mwen, m pa t kab antre nan syèl avè l, se pou m pote l remèt lekòl la. E yon aprèmidi, m pran yon taksi, m di mete m nan ri pave Grace Mary Stuart. Epi taksi a depoze. M pran liv la nan valiz mwen, lè m antre, m di kot mèt siperyè a? Yo di m li deyò a, ou mèt chita nan sal datant la, talè l ap vini. Aprè yon moman, li parèt. M salye li, m di l ki moun mwen ye. M di l gen kèlke zane de sa, m te yon elèv nan lekòl sa a. Madmwazèl la, nan kou mwayen 2, te prete m yon ti liv danglè. Depi jou ke l te prete m li an, m te deside ke m p ap remèt li. Donk, nan tèt mwen, m te fòme le désir pou m te vole l, e m fè sa. Lè m fini, lè l mande m liv la, m te di l li pa t ban mwen, mwen manti met sou li, sa fè de. Men m di l a 17 an, m te aksepte Jezi kòm Sovè. Jezi transfòme! Se pa padone sèlman l padone, li chanje lavi w, li chanje lavi w, li chanje lavi w. Si lavi w pa chanje, w ap met men sou lestomak pou di konbyen dane w konvèti, w pèdi deja. Amen. Ou pèdi deja. M te di l ap, e m di l, piske m te vole liv la, men liv la. Mwen di l gen lontan nan men m. Li gen paj ki dechire, tout bagay. Mwen di l aprèmidi a m vini pou m konfese a lekòl la ke m te vole yon liv la, ke m te manti ladan l, e ke mentnan liv la nan men m, m p ap sove al nan syèl avèk liv lekòl la. Non sèlman m pote liv la vin remèt lekòl la, men m vini m ap remèt liv la. E piske gen fèy ki chire, m ap peye li. Viv levanjil! Viv levanjil! Di Bondye mèsi pou levanjil. E mè a te, li refize pran liv la. M di non, fò w pran l. Paske si l ret nan men m, ce sera le souvenir de mon péché. Jodi a m vle lage peche a. Li te lonje men l, li pran liv la, li di w pa bezwen peye. Li sot deyò a, non, li di m, ou te vrèman sove. M di wi. Amen. M te vrèman sove. Levanjil gen kondisyon, byeneme. Ou pa kapab mache pou bagay moun nan men w. Ou pa ka pran mari moun ou pral nan syèl. Ou pa pran madanm moun ou pral nan syèl. Fò w remèt mari moun ki nan men w ki pa pou ou. Fò w remèt mari moun ki nan men w ki pa pou ou. Fò w sispann bay manti. Se pa vre? Fò w sispann gen rankin, pale moun mal, fè anpil bagay. Se fò w sispann kite lachè e lesan mennen w. Mezanmi, se vre oubyen se pa vre? Se pou desann ou egzamine lavi w, te mèt pastè m ap pale avè w. Se poutèt sa tèt mwen blanch konsa wi. Si m te yon jèn m pa ta ka pale avè w. Men aswè a m gen diplòm nan syèl la pou mwen. M mandate, byeneme frè m pastè. pi jèn pase m. Men m pa kache di w, ou menm Bondye bay yon gwo responsabilite konsa nan Boston, veye lavi w, veye lavi w, veye lavi w, veye lavi w, si w wè l ap panche, si w wè l ap kwochi, al jwenn Bondye. Desann, desann atè, desann kabann, desann! Wa sove, epi wa sove pèp la, Bondye nou. Li si w priye, si w imilye w, epi si w priye. Gen moun yo wè priye, Seyè Jezi, retire tout defo yo nan mwen, Seyè. O, ou wè, Seyè, pa gen moun ki san defo, Seyè. Rete, w ap palye yon eskiz. Sa l mande w? Moïse parla, L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à toute l'assemblée des enfants d'Israël et dis-leur, soyez saints, car moi, l'Éternel, votre Dieu, je suis saint. Amen. Mwen di, se bagay madanm pou ba levanjil lontan. Les cieux et la terre passeront, mais ma parole. Les cieux et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront. Ah! Ceux qui ont péché sans la loi périront sans la loi. Mais ceux qui ont péché avec la loi seront jugés par la loi. Amen. Paul, dans son épître aux Romains. Pa yon bagay ki serye non, frè e sè. Pa kite je w mennen w pou l ap fè w fè egzèsis kwochi. Pa kite kè w mennen w pou l ap pwodui dè dezi kwochi, bagay ki vire lanvè. Li ka fè sa, byeneme, si w pa rete lan liy lapawòl la. Kite m di w bagay, levanjil pa fasil non. Levanjil pa fasil. Fè ipokrit fasil. Voye anlè fasil. Kraze chèz sa yo fasil. Fè demonstrasyon fasil. Men, lè w nan bagay la, nan tantasyon an, nan move tan, li mare kè w, li mare chè w, pou w sot anba l, se pa fasil. Li pa fasil. Gen de tantasyon lè l antre, li rantre a cheval men se a pye wi l ap tounen. A pye, se pou priye. Priye a vle di, lè w rekonèt lavi w, se pou konfese peche. Bay Bondye. Amèn, amèn, amèn. Se pou di Seyè, j'ai péché. Se sa k fè diferans ant David et les autres grands pécheurs avèk Saül. David te tiye Uri, li pran madanm li, adultère et meurtre. Saül pa t fè sa. Saül pa t fè tou sa. E se poutan l di, j'ai trouvé en David un homme selon mon cœur. Sa vle di li konn aksepte tò l. Li konn wè lè l fè bagay ki mal. Lè w li le psaume 51, lemonn konnen l. Li di, Psaume de David, quand il vint vers Bathsheba. Tout moun konnen l te fè adiltè. Tout moun konnen l te touye mari fi a. Tout moun konnen. Men gen de fwa mwen menm avè w nou fè bagay yo, menm sou moun pastè a kanpe sou chè a l preche w di tripotay yo ba li, sè entèl nan vwazinay la, l al rakonte tout bagay, ou mèt ap pale nan fon chanm ou, se kòm se dèyè pòt kay la l kache pou l al rapòte pastè men bagay ou fè. Ou pa rekonèt le Sentespri ap veye w. Le Sentespri pa ta vle w fè l. Le Sentespri ap revele w. Le Sentespri ta vle rache w. W ap akize tout moun. Pri. Se pou konfese. Amen. Se pou konfese peche. Se pou mande Bondye gras pou pa fè l ankò. Pou pa fè l ankò. Se pou kesyon de w nan levanjil, ou vin nan sèvis maten, midi e swa. Il n'en est pas question. Menm moun ki paralize a kouche sou kabann nan, yo pa janm mennen an. Si l ap mache nan kè l ak Bondye, l ap sove anvan mwen menm k ap preche. Amen. Pa twonpe tèt ou. Konfese peche w. Priye Bondye pou kite peche a. Priye Bondye, gen de tantasyon petèt ou kanpe devan l jodi a, ou pa gen moun ou ka rakonte l. Paske w ap okipe chaj nan legliz, ou pa ta vle yo konnen bagay sa yo nan lavi w ditou. Men sonje sa, le Sentespri gade yo. Se poutèt sa aswè a, li pale pa bouch granmoun tèt blanch la. Li di w veye! Veye lavi w! Veye chè w! Veye panse w! Veye kote w ap antre! Veye kote w ap sòti! Veye ak ki patwon w ap travay! K ap pase l fè w ti souri. E pou e mwen. Lè w wè sa, lè l ba w souri sa lan kè w, kenbe figi w dwat, epi di arrière de moi. Defwa w kite nenpòt kèl bagay penetre lan lavi w, penetre lan panse w, penetre w marye, w ap wè konbyen tifi lan legliz. M pa di se ou non. Men tout antouka pa ka tou si w ladann sa fò m ap pale. Si w ladann sa fò m ap pale. Ou konnen m pa ka pale a chèz yo. Ou konnen m pa ka pale avèk chè a. Se avèk moun m ap pale, paske la parole s'adresse aux hommes, n'est-ce pas? Se pou w priye, konfese peche w, mande la grâce de la sanctification. Qu'est-ce que c'est que la sanctification? C'est la délivrance complète du péché et la mise à part pour le service de Dieu. Ou pa p fè travay efisyans ou nan peche. Amen. Jodi a, lè yo mennen yon moun ki posede nan legliz, se ra moun ki ka met men. Alelouya! Pou jwenn moun ka met men. Poukisa? Èske l pa di nan Mak 16, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons. Kòman mwen avè w nou fè pa ka chase yo? Èske l pa di, Je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute, amen, amen, la puissance de l'ennemi, et rien, tout et rien ne pourra vous nuire. Li pa di sa? Jodi a, olye ke se Satan chase, se Satan pè. Se vre. Tout moun ap pale de Satan. Ou fè nenpòt kèl bagay lè w fini ou di se satan. Kot Bondye ye? Li pa ba w gras? Kot Bondye? Mezanmi nou wè m fè e pa fòt mwen non se satan. Satan pote dènyè chay. M pa di l pa malen vre non men nou menm nou koken. M pa di l pa malen vre non. Men mwen m avè w nou koken. Pou nou debarase nou devan sosyete a, nou ba l pote tout chay. Byeneme, fèt atansyon, tande, granmoun yo pa timoun. Granmoun yo pa timoun, pa jwe ak bagay ki serye. Se pou imilye w, se pou desann ou, se pou priye, se pou chèche la sanctification. Lè w wè peche vin nan lavi w, se pou mande pou kòmande l o non de Jezi. Et cherche ma face. Yo ap chèche fas. Gen moun ki konnen lè l ap fè bagay, li di m te jene wi. M te jene maten pou midi. Gen de sikonstans ou ye nan lavi w, se pou jene 3 jou, se pou jene 15 jou, se pou jene 40 jou, se pou pran yon pozisyon kote malen an, li te fin wè w sove, l al chèche sèt li wè ki pi fò, li fè yo uit, l antre nan lavi w pou l posede w. Se pou w livre batay a Satan. Konbyen de fwa nan lavi m chita epi m tande vwa Satan k ap pale avè m. Li di m kounye a, sa w ap fè la a, li frekan w frekan. Kòmsi se lapriyè. Li di m pa mande w sa. Se si m te mande w sa, m pa mande w konsèy, m pa pran priyè. Se pou aprann rekonèt vwa dyab la. Li ap pale de divès manyè. Kèkfwa se yon fi l met devan w, kèkfwa se yon gason l met devan w, kèkfwa se yon travay li met devan w, kèkfwa se yon anbisyon l met devan w, kèkfwa se yon movè dezi li met devan w. Ou pa reziste non. Aucune tentation ne vous est survenue qui ne soit humaine. Et Dieu qui est fidèle ne permettra jamais que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen de sortie afin que vous puissiez la supporter. Jésus a été tenté en toutes choses sans commettre de péché. Amen. Amen. Byenneme, tanpri, m priye w. M pa konn ou, men m priye w, m sipliye w, soyez réconciliés avec Dieu. Moun evanjelik de Boston, di youn lòt, ann nou met ajenou pou n lapriyè. Ann chèche yon tan pou n lapriyè. Ann chèche yon tan pou nou egzamine lavi nou. Ann chèche yon tan pou nou pale ansanm. Ann nou chèche yon tan pou nou li Bib la. Alelouya. E li di, si moun evanjelik la, pral di si mon pèp la, e pa payen yo non. Sur qui mon nom est invoqué, si w tounen vin jwenn li. Anwo nan syèl la, l ap ranje yon bagay. Amèn. L ap fè yon konpwomi. Alelouya. L ap met avè w pou l sove w e l ap voye w al pot nouvèl la ba lòt la. Amèn. Amèn. Wi, li va fè sa. L ap padone peche w, l ap geri peyi w. L ap geri Boston, l ap geri Ayiti. Ou di Ayiti pa gen espwa. Mwen menm m pa gen dwa mouri. M pa gen okenn fwonbi k ap pote okenn swen. Delivrans Ayiti, m ap wè l avèk je pa m. Si w pa konn priye, sa p ap fèt. Si lavi w pa chanje, sa p ap fèt. Si w pa fè l, Boston ap gen traka. Men si w fè l, si w fè l, aswè a ou antisipe, sa w antisipe a, pran l, fè l, kenbe l, epi Bondye ap ede w. Aswè a, m ap mande si gen moun. Ou kapab wè tout moun sa yo la, ou di, o, m wont, m ta kanpe, moun ta konprann mwen nan peche. Sa sa fè si yo konprann ou nan peche atè, pase pou y al konprann ou nan peche anlè? Si ou gon moun, ou nan levanjil deja, men w santi ke lavi w ap glise, kanpe debou. Kanpe non. Sa vle di tout moun bon, pa gen okenn anyen, tout est bien comme dans le meilleur des mondes. Kanpe! Si gon moun ki poko konvèti ditou, ki ta vle fè konesans ak le Dieu bon, vin devan, n ap ede w priye. Aswè a, menm si w pa vini, menm si w vini, m sipliye w, ou menm frères et sœurs, ou menm minis de la ville de Boston, soyez réconciliés avec Dieu. E sonje sijè mesaj la, kote w ye a, tounen vin jwenn Bondye. Amen. Ann nou beni Senyè a, ann nou beni, silvouplè. Nous allons terminer.